Gen plizyè kesyon k ap vin jwenn mwen nan kòmantè yo. Anfèt, m deside fè ti videyo sa paske m tèlman wè tout majorite moun yo poze menm kesyon an nan kòmantè videyo yo. Anfèt, à savoir que kesyon nou ki vini le plus souvent, epi byen antandi se pa yon sèl ni de kesyon m wè ki vini, gen plizyè moun ki poze menm kesyon an. Se sa fè m di ke fòk mwen fè videyo sa pou m kapab pote yon repons global de fason à ce que pou l kab touche beaucoup plus de moun, paske anfèt gen twòp moun ki poze menm kesyon an. Se kisa l ye? Nou poze mwen kesyon kòmkwa ke nou di ke par le fait que n ap tann lontan e le fait que yo pako reponn nou, èske sponsor a li menm li ka reyaplike pou nou? Èske yo ka reranpli yon nouvo fòmilè I-134 A ankò? Alò, nan videyo sa, se a kesyon sa m pral eseye reponn an fonksyon de enfòmasyon ke mwen rekipere sou sous ofisyèl gouvèneman an. Byen antandi, n ap di w bonjou, byenvini nan chanèl lan. E, se yon plezi pou mwen ankò la avèk nou, pou mwen pote kèlke ransèyman, kèlke enfòmasyon pou nou an fonksyon de rechèch ke mwen menm mwen fè sou sit ofisyèl gouvèneman e pou m kapab pote yon repons pa rapò a entèwogasyon ke nou menm nou genyen. Nou vini, m pral eseye pataje ekran mwen kòm dabitid sou sit ke nou tout nou menm nou konnen l, ke m pa menm bezwen monte sou yon paj Google vyèj pou mwen di nou ke mwen tape USCIS, nou konnen ki kote ke mwen pral twouve enfòmasyon an pou m pote l pou nou. N ap envite ou osi, si ou pa t ko abòne a chanèl la, ou ka toujou fè l mentnan, si toutfwa ke ou twouve l nesesè. Byen si, si ou santi enfòmasyon ke nou pote pou ou yo, yo benefik e nou reponn efektivman avèk kesyon ke ou te poze yo. Alò, kòm ou wè li, ou jis vini sou yon paj Google, ou tape USCIS. Ok? Se sa ke ou fè. Ou vini sou yon paj Google, ou jis tape USCIS, epi ou ale ou al twouve kote ke ou wè ki make Ayisyen, Nikaragweyan, ensi de swit. Anfèt, m panse ke enfòmasyon sa yo nou konnen yo deja, tout demach sa yo nou genyen. Men se pa sa ki enpòtan pou nou nan videyo sa. Sa ki enpòtan pou nou se reponn avèk kesyon ke ou te poze a. Si nou sonje ke mwen te fè pa mal de videyo, mwen te toujou di nou, depi ke nou wè se yon pwosesis kòm sa, ki se yon pwosesis e nan yon kad legal e ofisyèl, tout kesyon ke w ap genyen pou w poze, w ap toujou gon kote pou jwenn repons lan, e ki se pa yon repons ke w al twouve tè atè, men yon repons anfèt kanmenm ki te gentan imajine. Ok? Lè w gade isi a la, ou wè li make foire aux questions sur les processus pour les Cubains, les Haïtiens, les Nicaraguayens, ok, et les Vénézuéliens. Nou wè li byen la, Ayisyen byen figire ladan l. Lè nou desann isi la, li make kesyon jeneral. Si nou wè sa la, ok, li make kesyon jeneral. Sa vle di, kesyon dòd jeneral. Nou wè isi la, yo pale nou de fòmilè I-134 A. Epi isi la, yo make le temps de traitement. Se sa ki enpòtan pou nou, se sou li nou pral klike. Si ou gade tout isi adwat la, si nou swiv curseur an byen, nou wè gen yon ti flèch, mwen jis klike sou li, epi li ban mwen yon menu déroulant. Men nan tan de trètman, li gen yon ansanm de kesyon. M panse ke kesyon 1 an, li te fè objè deja de yon ansyèn videyo ke mwen te fè pa rapò a pa mal de kesyon ke nou te poze. Se pa de sa ke nou ap pale, n ap vini sou pati sa. Paske kesyon nou an, se kisa li te ye. Si toutfwa ke yo pa ko reponn nou, paske dosye nou la depi mwa janvye, byen si, depi mas pou sèten, février pour d'autres, e ke yo pa ko janm reponn nou, kisa nou dwe fè? Èske sponsor la li menm li ka reranpli yon nouvo fòmilè pou nou? Se te kesyon sa ke mwen te jwenn le plus souvent, ke m ap eseye reponn mentnan la. Men kisa yo di, nou gade nou wè nan kesyon 2 an, kesyon an poze menm jan nou menm nou ap poze l la la, ok? Yo di konsa ke si le traitement de mon formulaire I-134A prend plus de temps que prévu, que puis-je faire? Dois-je soumettre un nouveau formulaire I-134A? An kreyòl, kisa sa vle di? Li di ke si trètman de fòmilè mwen an, U-134 A, pran plis de tan ke l ta dwe pran, kisa m dwe fè? Èske m dwe soumèt yon nouvo fòmilè? Ok? Faut savoir que mwen te fè yon lòt videyo deja, mwen te pale nou de sa. Men nou gade la, yo di menm bagay la. Yo di w konsa ke, avan ke nou reponn a kesyon an, wi, nou pral reponn avèk li, fon ti tann. Tande byen sa yo di la. Yo di w konsa ke, vous pouvez surveiller l'état de votre formulaire I-134A dans votre compte en ligne USCIS ou vérifier votre état le plus récent dans Case Status Online. Veuillez noter que le centre de contact de l'USCIS ne peut fournir que les mêmes informations sur l'état de votre dossier que celles disponibles sur votre compte en ligne de l'USCIS. Kisa yo di? Yo di w konsa ke ou kapab toujou verifye eta davansman dosye w lan, fòmilè I-134 A, nan kont an liy kote kreye a, USCIS la. Epi, w ap verifye li avèk case number, case, nou nan kaz kote ki make case status an, kote ke w ap itilize nimewo dosye ke yo te ba ou a. Yo di w konsa ke, veuillez noter, sa vle di yo di w pran nòt ke USCIS, li pa pral ba ou yon lòt enfòmasyon pa plis ke sa ou jwenn lè w al verifye kont ou an liy. M pa konnen, bon, de tout fason, yo gentan elabore, antisipe kesyon sa, yo gentan di w konsa ke yo pa gen lòt enfòmasyon y a pral ba ou, autre que sa ou menm ou te gentan jwenn ki te sou kont ou an lè w te verifye a. Men se toujou pa kesyon sa nou te poze. Nou pral eseye reponn a kesyon, paske volè sa, pati sa, nou te gentan fè yon videyo deja sou li pou nou te eksplike w. N ap eseye reponn avèk kesyon lan mentnan. Se isi la. Yo di w konsa ke, alò, kesyon nou an se te kisa l te ye? Yo poko reponn ou, ou poko jwenn kenn repons, èske, dans le doute, èske w ka al ranpli yon lòt fòmilè? Èske sponsor lan ka reranpli yon lòt fòmilè I-134 A pou ou? Se te kesyon nou an sa. Enben, men repons lan. Nou wè li, repons lan, li byen ekri. Se li menm ke nou pral wè ansanm avèk ou la. Yo di w konsa ke, ne soumettez pas un nouveau formulaire I-134 A. La soumission d'un nouveau formulaire I-134 A au nom du même bénéficiaire n'entraînera pas un traitement plus rapide et peut entraîner des retards supplémentaires. Yo di w konsa ke piga, nou tande byen, piga nou soumèt yon nouvo fòmilè I-134 A. Yo di w soumèt yon nouvo fòmilè I-134 A avèk menm non benefisyè la, ok, li p ap bay yon trètman pli rapid de dosye w lan, okontrè, l ap plis antrene yon reta siplemantè. Sa vle di si w te gentan gen 2 mwa w ap tann, w al fè sponsor la ranpli yon nouvo fòmilè pou ou avèk non w ankò, ou te gentan ranpli yonn deja, w al fè yo ranpli pou ou ankò, sa ap ba w plis reta ke previ. Sa vle di ke, vwala repons lan nou jwenn li pa rapò a entèwogasyon nou an. Nou wè li, nou pa lòt kote, nou sou sit USCIS lan la a. Men ni, si nou gade la anwo agoch la la a, se li. Nou pa lòt kote, ban m eseye fè yon ti zoome l pou nou. Men ni, se sou sit la la nou ye, nou pa lòt kote. Yo di w konsa ke se pa lapèn ke pou al fè sponsor la pou l ranpli yon lòt fòmilè pou ou, se jis tann. Paske si w al fè yo al ranpli yon lòt fòmilè pou ou, l ap plis antrene reta nan pwosesis dosye w lan ke li ta fè dosye w lan li avanse. M konnen ke se trè fristran, se trè enèvan. Menm yon moun ki pa nan pwogram nan ap poze tèt li kesyon pou l di ke, vwala, c'est un peu bizarre, en fait, paske pou otan de moun ki pa, an fèt, ko jwenn repons e ke depi mwa janvye ke pwogram nan li kòmanse depi le 6, e pou gen tout pil moun sa yo ki pa ko jwenn repons, plis pase 20 000 moun, an fèt, se te sondaj IFSI te fè a, byen si. daprè rapò avoka te bay lan, Doktè Dagbo, plis ke 20 000 moun ki pa t ko jwenn, ki te, anfèt, kòman di, ki te ranpli petisyon an. Ou wè tout moun sa yo y ap tann toujou, men bon, antouka, tout sa m ka di se rete pasyan, paske nou menm, nou jis la, nou chèche enfòmasyon an, nou pote l ba ou, men nou pa gen yon wòl, nou pa travay nan imigrasyon, nou pa ka fè anyen ladan l, se jis nou ka, enfòmasyon ke yo mete a, nou jis nou pran l, nou pote l ba ou, se tou senpleman sa ke nou menm nou ka fè, paske nou pa angaje, nou pa yon anplwaye nan imigrasyon, nou pa fè sa, paske videyo nou yo, yo baze sou rechèch ke nou fè sou sit ofisyèl gouvèneman e ke nou pote l ba ou dan le sans ke pou nou kapab ede ou nan pwosesis dosye an, se tou senpleman sa ke nou ka fè. Swete ke bagay yo ap avanse, y ap ale byen pou nou, epi rete pasyan, rete pozitif. Vwala, se te yon plezi. M swete ke si nou pa t ko abòne a chanèl la, nou twouve ke mwen pote yon repons avèk kesyon ke nou poze. Nou ka toujou abòne paske majorite moun ki gade konnen ke enfòmasyon an li menm li ka bon pou li. Pataje li avèk yon moun ke ou twouve ke enfòmasyon an li ka bon pou li. Epi, ba, vwala, ou ka toujou lese kòmantè an ka de bezwen. Si nou gen repons lan, n ap chèche l, n ap pote l pou ou. Epi, nou swete ke ou pòte ou trè byen. N ap wè nan yon lòt videyo. À très bientôt. Prenez soin de vous surtout. Ciao.